Medam e mesye, gwo zen eklate sou peyi a nan zafè krim k ap fèt nan dosye mèsenè a. Pèp ayisyen, gen koze sou Erik Prince e nou pral sezi tande. Dè milye de moun mouri pèp ayisyen e kisa k touye yo selon enfòmasyon ou pral tande la, selon detay nou pral pataje ansanm avèk ou la. Ebyen se mèsenè yo wi ki atè a la anndan peyi a. Se pa mwen k ap di w, ou pral tande talè konsa e ou pral tande kote enfòmasyon sa yo soti. Pèp ayisyen, genyen polisye tou ki anba kòd. DCPJ frape fò. 2 polisye ki yo menm patisipe dan dè zòganizasyon kriminèl pou yo maltrete popilasyon an, ebyen nou pral vini ak detay, nou pral vini avèk enfòmasyon talè konsa, rete branche. Genyen Guy Philippe ki refè sifas avèk fanatik li yo, moun k ap sipòte l yo, ekip Guy Philippe la refè sifas, kounya mwen wè ke yo ale enskri pou eleksyon k ap vini la. Patizan Guy Philippe yo, ekip Guy Philippe la, yo al enskri pou eleksyon k ap vini la, pèp ayisyen kisa bagay la ye, ebyen rale ti chèz ba w pou tande plis detay. Rapidman, mwen gen Ti John ki branche ansanm avè m, nou pral balanse nan dosye Erik Prince lan, dè milye ayisyen ki mouri, mil konbyen moun pèdi lavi yo, e se mèsenè yo selon detay yo ki elimine moun sa yo, san konte moun ki blese. Kisa bagay la ye Ti John, an nou balanse pou entènot Djakout Nouvèl yo, rapidman mon frère, kòman sa ye? Mwen salye w PDG, mwen salye tout zanmi entènot Djakout Nouvèl yo. Aprè midi an la, nou pral pale sou plizyè dosye, notamman yon rapò ke yon òganizasyon entènasyonal nan zafè dwa moun, kote ke òganizasyon sa mete yon rapò akablan deyò sou operasyon Erik Prince li menm l ap mennen nan peyi Dayiti depi anviwon 1 an, e se si yo pale de kesyon dwòn kamikaz ke mesye yo ap itilize nan katye popilè yo, nou konnen ki chaje avèk moun, e dwòn kamikaz sa yo ki ta deja fè anpil mò. Epi tou nou prale nan Laskawobas puiske nou genyen yon dam jodi a la ki te antre an kontak avèk nou nan ekip Djakout Nouvèl lan, kote ke li te mande pou nou fè mesaj sa pase pou yo puiske nan dezyèm seksyon Laskawobas sitiyasyon li menm li kritik anpil, nou pral di w kisa bagay la li menm li ye nan Laskawobas. Epi fò n di w tou batay nan Latibonit lan li menm li kontinye, dayè genyen mesye kowalisyon yo, donk nèg otodefans yo ki kontinye ap gade kijan yo kapab batay fas avèk bandi Viv Ansanm yo, sitou nèg Jeff Kanaran yo. Epi depi aprè nouvo gouvènman sa vini la, genyen plizyè nan manm gouvènman an ki gentan ap souke kò yo, tankou minis travo piblik lan, misye gentan fè plizyè sòti la. E sitou sou wout ayewopò, sou wout Klèsin nan. Donk gen plizyè entèvansyon k ap fèt. Epi bò kote tou, aktyèl direktè SNGRS e direktè adjwen an, donk mesye sa yo gentan ap souke kò yo. Donk gen plizyè ti souke kò k ap fèt bò kote aktyèl minis sa yo, donk ki ap eseye pran responsabilite yo nan pòs yo menm ke yo ye a. Donk nou pral vin di w kisa ki kòmanse ap fèt bò kote mesye dam sa yo. Donk nou ap kòmanse efektivman, e avan menm ke nou ale pi lwen, pa bliye abòne avèk Djakout Nouvèl pou kapab toujou rete enfòme. E nou ap kòmanse avèk enfòmasyon sa, jan m sot di l toutalè, daprè òganizasyon dwa moun sa ki se Human Rights Watch, ki, alò, na eskize m pou anglè a, paske nou konnen m pa twò fò nan anglè, ki mete yon rapò deyò, kote ke li fè konnen ke antre mas 2025 e janvye 2026, genyen omwen 1243 moun ki mouri epi genyen 738 lòt ki blese, anba 141 frap dwòn kamikaz ki mennen nan peyi Dayiti. Ban m eksplike nou byen pou nou konprann. Òganizasyon an di ke soti nan mwa mas 2025, zanmi entènot, pou rive janvye 2026 lan la, genyen 141 frap dwòn kamikaz ki anrejistre. Tande byen wi, genyen 141 frap dwòn kamikaz ki anrejistre e nan 141 frap sa yo, genyen 1243 moun ki mouri e genyen 738 lòt ki blese. Se sa òganizasyon entènasyonal sa ki espesyalize l nan dwa moun di nan yon rapò. Li ale pi lwen pou l di ke, enben, e nan moun sa yo ki mouri an, genyen manm nan popilasyon sivil la avèk timoun ki mouri. Tande byen wi, nan pil moun sa yo, nan milye moun sa yo ki mouri an, genyen manm sivil, manm popilasyon sivil lan avèk timoun ki mouri pa frap sa yo. E yo fè konnen ke se 43 manm popilasyon sivil la, alò ki se adilt, ok, 43 adilt ki fè pati de popilasyon sivil la, avèk 17 an e timoun ki mouri. Donk, sa vle di, depi lè ke mesye yo ap opere nan peyi Dayiti, donk yo touye anviwon, alò, wi, ban m bay chif la egzat jan yo bay li a, yo touye 1243 moun e yo blese 738 lòt. Donk, nan 1243 moun ki mouri an, genyen 43 adilt avèk 17 timoun. Men 43 adilt sa se moun ki nan popilasyon sivil la, moun ki pa gen anyen pou wè avèk bandi, avèk 17 timoun. Donk si n ap pran 43 plis 17, bon m wè l ap bay 60. Donk sa vle di genyen yon swasantèn moun ki viktim anba dwòn kamikaz ki pa gen anyen pou wè ak bandi. Gen yon swasantèn ki viktim, si n ta fè kalkil yo egzat. Donk, selon òganizasyon an, donk gen yon swasantèn moun ki viktim, enben, anba dwòn kamikaz depi mas 2025 rive janvye 2026 la. Pa bliye nan kapsil ke m te prezante avan yè, mwen di nou ke, enben, Erik Prince, a mwa mas sa la, bay Erik Prince yon lane depi ke li kòmanse lage dwòn kamikaz nan peyi Dayiti. E premye kote ke yo te kòmanse, se te kay Babekyou sou nan Dèlma 6, kote ke premye frap dwòn kamikaz yo ta pral kòmanse, e se te la nou ta pral vin fè konesans avèk kesyon dwòn kamikaz la. Donk, yon lane aprè, òganizasyon an prezante yon bilan ki vrèman lou, men jiskaprezan nan bilan sa, ou tande moun mouri, Se vre gen lòt ti sòlda ki mouri, men jiskaprezan poko genyen okenn chèf gang ki tonbe nan frap dwòn kamikaz sa yo. Dayè maten an mwen t ap tande Marie Yolène Gilles ki se responsab òganizasyon dwa moun e Fondasyon Je Klere, men ki t ap di ke mesye yo, an palan de Erik Prince, enben yo te bay tèt yo jiska mwad me 2025 pou louvri wout nò e wout sid. Tande byen wi, mesye yo vini, yo kòmanse an mas. Kontra siyen an fen ane 2024. Yo kòmanse operasyon dwòn yo mas 2025. E yo te bay tèt yo jiska mwad me 2025 pou yo te louvri ni wout nò, ni wout nasyonal nimewo 1, ni wout nasyonal nimewo 2. Donk sa vle di, me k ap vini la ap bay 1 an depi ke mesye yo te genyen plan pou yo te libere wout sa yo. Donk, yon lane aprè, ki sa k fè jiskaprezan nèg sa yo poko ka libere wout sa yo? Hum? Men jounen jodi a la, gentan gen yon milye moun ki mouri, jiskaprezan poko gen yon chèf gang. Èske se konnen yo pa konn ki kote chèf gang yo ye egzakteman ki fè ke, enben jiskaprezan poko genyen youn nan chèf gang ke nou konnen la yo, Izo, Ti Lapli, Krisla, Lanmò 100 Jou, Babekyou ki sove plizyè fwa deja, e Vitelòm nou konnen ki te travèse, kouri travèse rivyè e Tòsèl la pou l te lage pye l, jiskaske l te blese pa bal se ede yo t ap ede l sove po l. Donk kisa k anpeche, kisa k anpeche yon lane aprè mesye yo rive abouti avèk rezilta yo? Donk èske nou pral kite Erik Prince, enben, e manje lajan kontra 10 an sa a, san l pa regle anyen an Ayiti, epi pou nou kontinye ap renouvle kontra pou li ankò, san ke l pa remèt okenn rezilta? Èske nou pral kite Erik Prince, enben, vin fè masak nan katye popilè yo? Oubyen èske nou pral kite Erik Prince fè yon seri de deblozay an Ayiti san ke n pa jwenn okenn rezilta, jan l fè l nan yon seri de peyi nan Mwayen Oryan deja? Èske n pral kite se menm bagay sa yo ki repwodui? Paske m pa kwè ke Leta ayisyen, ale, ki kote ke Alexis Fils-Aimé te angaje Leta ayisyen nan kontra sa yo, en, Leta, minis finans, premye minis, etsetera. Donk, m pa kwè ke yo pral kite lajan sa a pati tankou lafimen, piske gentan gen plizyè vèsman ki fèt deja, san ke nou pa jwenn rezilta. Yon lane aprè, en, yon lane aprè, gentan gen yon milye moun ki viktim, menm si pifò ladan yo se bandi, byen si, men se ti bandi ki a sapat, ti bandi ki, ou konnen, yo lage nan lari a, men e gwo chèf yo. Toutotan tèt la la, kò a toujou kapab reziste. Men kisa k anpeche ke nou koupe tèt la? Èske n panse si yo te kou, nou pa panse ke si yo te koupe tèt Babekyou deja, lè isit Viv Ansanm t ap gentan febli? Lè yo te pati dèyè Lanmò 100 jou dènyèman an, lè dosye a pèd la, si yo te koupe tèt Lanmò 100 jou, nou panse 400 Mawozo pa t ap gentan febli la? Li t ap febli, paske tèt la tonbe. Se vre ta pral gen yon lòt ki ranplase l, men l pa t ap gen menm pwa ke l genyen jodi a la toujou. E lapolis te kapab fasil atake mesye e repran kontwòl plèn nan. Si yo te pran tèt Vitelòm lè l t ap kouri travèse rivyè Pènye a pou l te sove, ou pa panse baz la t ap tou kraze? Paske majorite nan nèg yo te gentan lage pye yo. Se sa ke l te ye. Izo antrepriz la, si yo te gentan kase tèt misye la, Nou panse ke anba t ap toujou rete solid? Non monchè, tout nèg t ap gentan wè chèf la tonbe yo p ap ka ret la. Anpil ladan yo t ap kouri lage kò yo Kafou, sa k t ap moute Gran Ravin oubyen sa k t ap moute al jwenn Jeff Kanaran. Paske yo wè ke si chèf la tonbe sou chan batay la, la n pa ka rete non nou menm antanke ti sòlda. Men toutotan ke chèf la la, l ap dikte, l ap pase konsiy, l ap di men kijan pou deplwaye, Izo toujou ap voye dwòn li anlè gen kontwòl blende lapolis. Enben, sa k vin pase? Nèg yo ap toujou fasili, ap toujou fè an sòt ke yo gen kontwòl batay la e lapolis ap difisil pou repran kontwòl sitiyasyon an. Gade sa k ap rive nan Kenskòf. Hein? Nou pa janm vrèman mete presyon sou nèg yo pou n di nèg yo se yon kontra nou ba yo pou yo vin travay, pou yo vin mete sekirite, men se pa yon lajan nou rele yo vin fè yo kado. Menm si se sa l sanble, byen si. Paske Alix Didier Fils-Aimé, misye ap siyen yon pakèt kontra la, hein, devan dèyè la, kote ke misye ap simen kontra tribò e babò, e plizyè milya, plizyè milyon ap depanse la nan moman la nan kès leta pou bay òganizasyon entènasyonal oubyen pou bay fim entènasyonal pou konstwi sesi, gade plizyè 150 milyon goud la ki dekese la pou inivèsite Kiskeya, donk ki se yon inivèsite prive, pandan ke nou tout konnen nan ki eta inivèsite leta a ye. E lè w di inivèsite Kiskeya, se pa nenpòt ki inivèsite, donk kanmenm ki gen ti mwayen ki kapab jere tèt li. Valè lòt inivèsite prive ki an danje la k bezwen sipò ekonomik pou yo kenbe, pou yo kontinye edike yon seri de timoun nan peyi a. Poukisa lajan sa pa t al jwenn? Poukisa yo pa al depatcha lajan sa yo te fasilite ke plizyè lòt inivèsite jwenn? 150 milyon goud. Plis, li te ka divize la pou l al jwenn plizyè inivèsite. Lòt inivèsite ki pa kapab, olye se Kiskeya. Tankou Marie-Yolène Gilles di l maten an, e se yon verite. E inivèsite Kiskeya se pa yon inivèsite ki aka, kòmsi ki ap fè zèv karitativ. Non. Se yon inivèsite dayè, si w al ladan l la frè m, lajan w ap depanse se vag w ap bay. Paske w p ap gen lajan pou w peye vre. Se inivèsite moun afè bon ke l ye. Hein? Donk kounye a la, lè w dekese 150 milyon ou bay avèk inivèsite Kiskeya, poukisa? Pou ki pwojè? Ki pwojè yo prezante, yo bay, yo di men ki pwojè ke yo genyen, men ki jan l pral ede popilasyon, men ki jan l pral ateri sou peyi a, men ki benefis peyi a kapab genyen? Ki pwojè yo prezante? Pandansetan, nou genyen inivèsite leta la, leta a la, ki pa menm genyen lokal, se lwe l ap lwe espas. Inivèsite a ki te sou avni Christophe la la, ki te gen plizyè espas li sou avni Christophe la la, pa ka rete. Genyen ki te bò, nou genyen dwa la, e bò lopital jeneral la la, e fakilte de medsin, odontoloji, e genyen, e te gen inivèsite, e saj fanm nan la, te genyen lòt la tou wi, ENGA, ou konprann, te genyen kiyès ankò, te genyen ENS la ki te bò palè a la, men genyen etnoloji a la tou, tout inivèsite sa yo kounye a la yo pase moute, ou pa konn kote yo ye. On timoun ki pral etidye nan dwa la oubyen ki prale nan kominikasyon sosyal la, li oblije moute jis Peguy-Ville. Imajine yon timoun ki ap soti Kafou, k ap soti Fontamara, ki nan inivèsite leta, k ap moute Peguy-Ville chak jou pou l al dòmi, pou l al swiv kou. E l pa gen fanmi nan santrevil la l ta dòmi lakay yo. Donk, èske w wè nan ki pwoblèm ke timoun sa yo ye? Donk, èske inivèsite leta pa ta ka jwenn 150 milyon sa a pou fasilite ke timoun yo aprann nan meyè kondisyon? M pa konn si nou remake sa. Se kòmsi nèg yo ap retire tout, kòmsi ap denasyonalize Leta. Èske m ka di l konsa? Pou yo bay sektè prive l. Inivèsite Kiskeya ki se yon biznis prive wi. Yo, li bay 150 milyon goud pandan se tan w pa tande kote l bay inivèsite leta on moun a monnen pou sipòte l. Donk sa vle moutre w ke aktyèlman la sektè prive ap frape. Tout bagay se sektè prive. Sekirite a, leta ka met sekirite nan peyi a wi, men yo rele yon fim prive, vini, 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 se tranzisyon li ye, vin fè kòb. Se sa k ap fèt la. Rele Erik Prince la, vin fè yon lajan la. Vin fè 50 milyon la. Ay, gen lajan atè a. Pandan ke nou kapab mete sekirite, nou ka itilize Polis Nasyonal Dayiti, nou ka itilize Lame Dayiti, nèg BSAP sa yo, fasilite yo antre nan lame oubyen antre nan lapolis, e mete sekirite. Pran 50 milyon envesti l nan lapolis, nan lame. Non, yo rele Erik Prince. Paske lajan atè a la, yo pa ka kite l la, fòk yo fè lajan, fòk sektè prive a manje lajan. Olye ke yo fasilite ke lajan rete o nivo de leta, pou fasilite ke leta li menm li mete sekirite nan peyi. Lòt enfòmasyon ke nou pral pataje avèk ou, men nou pap twò rete ladan yo non, se o nivo de Latibonit, kote ke nou konnen batay antre kowalisyon e mesye taliban yo kontinye ap frape, e mesye e kowalisyon yo ki fè plizyè bòt sou mesye Jeff Kanaran yo. Fò n di ke nan Latibonit la batay la li menm li trè sere. E sesi se de plizyè semèn, bon m pa di menm plizyè semèn, paske ane menm depi ke nou konnen ni Monri, ni Senmak yo sou, bon m pa di Senmak, ni Akayè, Akayè avèk Senmak yo sou gwo alèt pa rapò avèk enben plizyè atak yo sibi anba men kowalisyon Viv Ansanm, sitou nèg Jeff Kanaran yo, nèg Izo yo, donk nèg sa yo, yo atake enben Akayè avèk Monri anpil, e se gras avèk rezistans lapolis, rezistans kowalisyon ki fè nèg yo pa gen tan pran kontwòl zòn sa yo ankò deja. Donk sa vin fè ke batay la li menm li trè sere, e mesye kowalisyon fè tout sa yo kapab. Se vre, m pap ba nou manti, mesye brigadye yo, mesye otodefans yo fè dezòd wi, yo fè dezòd. Mwen menm m konstate ke yo fè dezòd. Men si se pat yo, bagay la tap rèd wi. Nou pa tap bezwen konte sou lapolis. E nan Pòtoprens lan la nou gen egzanp lan la. Si se pat mesye.